Apa medam yo poko rive toujou? Tèt chaje. Zizi! Waouh! Tu es jolie, hein? Ça va? Ça va. Oh, men nou, men nou, men nou. Bon, eskize m paske nou pran ti reta. Nou paske nou anpil, nou anpil. Donk se sa m ta pral di nou ke nou fè met la anpil, nan pa sa? Désolée, désolée chérie. Ou konnen nou potko prè epi nou pa ka pran lari a konsa konsa. Ok medam. Donk m vrèman kontan wè nou e nou vrèman bèl. Merci. C'est à féliciter. Ou bèl anpil tou wi. Merci. J'espère que tout va bien pour vous, pa vre? Spécialement Dayou, je suis vraiment contente de te revoir encore, ma chérie. E pou m pa pale twòp, rezon ki fè ke m fè w vin la, donk, se konsènan de fason ke w te wè nou an. Ou sonje ke w te di nou konsa? Kòman nou fè bèl konsa? Ebyen Dayou, m pral di w kòman nou fè bèl konsa. Rezon an se paske nou vle tante mesye yo deyò a. Koz, gen yon pakèt mawozo deyò a ki pa pitit anyen serye. Lajan yo, sere l, achte tè. Anyen serye yo p ap regle. Ebyen, nou te deside fonde yon baz. E deviz baz sa a, se pou nou tante tout sòt de moun ke nou jwenn sou chemen nou. E avèk nou, tout ce qui vient passe. E m santi m kòmanse pale twòp. Wi, jan w di a. Dayè, n te deja pale sou sa. M konnen vrèman tante yon moun se yon bagay ki trè senp. M kapab. Wi, vrèman tante yon moun konnen se byen fasil. Egzanp, ou kapab sou wout ou, epi ou wè yon moun ap vini, ou anvi tante l. Ou kapab fè sa pa yon jès, epi pandan ke w ap mache, ou fè kòmsi w frape zòtèy ou. E dè ke w frape l, epi w fè kòmsi w ap bese pou w manyen zòtèy la, epi moun nan ap vini, p ap menm prete atansyon avèk pye ke w frape a, non. Se fason ke w bese a. Konprann? Se fason w bese a, epi l ap wè. Sa vle di, nou kapab pran beton an. M santi ke m kòmanse kontan paske m gen elèv. E Dayou, sa w panse de tout sa ke nou sot di yo la? Apa w mande m sa m panse? Jan de bagay sa yo, mwen m tèlman renmen yo, la m pran plezi m ladan. Donk m pral soti deyò a, se kraze m pral kraze moun sèlman. Ebyen ok. Si nou sou sa, m ap tou eseye nou la. N ap soti deyò a. M pa ta swete ke nou antre avèk men nou vid. Ou wè jan de moun tankou nou ka soti pou So, m pa konnen. Men sof ke, kondisyon an nou pa sipoze rantre ansanm avèk men nou vid. E pa bliye, m ap toujou di nou sa, avèk nou, tout ce qui vient passe. San pitye. Ou fin pale cheri. Depi m sou beton an, tout bagay klas. M swete ke nou fè kè m kontan, paske m pa nan griyen dan non. Pa bezwen enkyete w, n ap teni. Ebyen, ou wè la Dayou? Cheri, n ap soti. Malfini pou li. Li pa jwenn poul, li pran pay. Sa vle di, antre a de men vid la. Tout sa k vini n ap pran. Pase. Epi, pa gen nan kè bagay kè pitye nou pral gade moun nan twò, ou pral di li ka modi w. Mwen menm tout moun ki vin devan m, baton. Fin pale cheri. Ann ale. Ann fè la. Kè m vrèman kontan la wi paske mwen m kòmanse gen elèv e m vrèman felisite yo. M panse ke si se konsa yo pale, bon, m gen espwa kanmenm. M ap tann repons yo kanmenm. Yo gen pou yo vini. Gen lontan wi m pa vin bò isi a. Bò isi a fre papa. Fòk m pran ti van m ap respire la. Kèt. Kèt. M santi m nan, m santi m nan pik mwen la wi. Yeah. Ok. Gad yon leve anlè a. Nou tou bon la. Pitit, ou konn sa n ap fè? N ap rive sou li. Nou p ap kite pay menm non. Ah cheri, tout sa n jwenn n ap pran. Tout sa n jwenn. Ou byen di wi, tout sa n jwenn. N ap rive sou li cheri. Ou wè sèt fwa si, rive sou li a m pa pral a zewo non. Ah cheri, tout sa n jwenn n ap pran. E dayè, manman te gentan di nou sa, tout sa n jwenn n ap pran. Ou di manman, mwen menm m ap antre lakay mwen san m pa gen anyen nan men m. Ok cheri, pa enkyete w. Ou konn sa n ap fè? N ap rive sou li, epi n ap ba l ti pawòl. Epi cheri, ou depi w wè m fè w sin, ou pase dèyè do l, se pase. Kèlkeswa sa w jwenn, pran. Epi mwen, m ap devan, m ap ba l may. Sa w ap di konsa? Pa di anyen. Ann ale. Bonsoir. Bonsoir. Hello. Hi. Comment ça va? Anfòm, wi, cheri. Ok, ann fè yon ti avanse bò isit, ann soti la. Waw! Ou vrèman atiran. Wi. Depi anba m ap vini. M ka siye pou ou? Pa gen pwoblèm, cheri. Pou kanpe la pou kò w, w ap tann yon moun? Vès sa, e pa vès ki vann an Ayiti, non. Se bagay nòmal. M pa tann yon moun, non. Se jis m poze la, epi la, m ap prale, m ap pran. Pran ti frechè w. Yeah, yeah, yeah. Oh. W ap viv isit? M ap viv isit, wi. Yon moun konsa k ap viv isit, pa okipe mesye a k ap bay. Ou konn ou fre anpil. E ou tou sa? Kèt, men ou nan sans mwen tou, wi. Kèt. Waw, m anvi ret kote w. Mwen menm tou, wi. M ap ret, fò m ta ret kote w pou m ap retire ti pay pou ou, konprann, ou elektrisye tou. Eskize, wi. Pa gen pwoblèm, bebe. Kèt, kòman ou fè bèl konsa? M pa konprann. Ah, ou konnen. Kèt. Waw. Kèt. Ou touche m tou, cheri. M pa konprann. Ou konprann? Se sa m vle, rete bò kote w pou m ap. Ou nan sans mwen, bebe. Waw, pa vre? Rete bò kote w pou m ap manyen w, karese w, kajole w. Paske yon moun tankou w, ou merite anpil. Yeah. Ou merite anpil. Waw. Waw. Ebyen cheri, sa posib si m ta gen nimewo w pou nou toujou rankontre? Pa gen pwoblèm, mi amor. Ok, ann ale. 34 41 74 52. Non w se kòman? Ernst. Waw, Ernst. Ou gen yon vrèman bèl non. Mèsi. Ebyen, m sone w yon fason ke pou kapab jwenn nimewo pa m nan. Pa gen pwoblèm. Ebyen, Ernst. A la prochaine. Mè wi, bebe. Bye bye. Dakò, bye. Bye bye. Bye bye. Kèt, m anfòm wi, man. Kèt! Gen bagay wi la, gen koze wi sa m wè la. Pa ti bagay piti non. M ap fann dèyè yo kanmenm. Mezanmi, gad yon kou. M santi l jwenn yon bagay wi. M te fò si nan, ou te wè sa? Bous granmoun sa ka pa gen kò pitit tou. Manman. Ay, grann Diva pral kontan. Gen bagay. Gen bagay cheri. Nou pral bèl cheri. Se kounya nou pral bèl. Ah, ti lwa e. Kounya nou pral bèl. Nou byen tonbe cheri. Nou pral fè kè l kontan. M te di depi n sòti n pa kontre zewo cheri. Met bous la la. Pa gen pwoblèm. Nou pral rive tou dwat sou li. Bagay sa pa ka ret nan men. Ann ale pitit. Nou gen bagay. Pita ap gen pisin wi. Ah pitit. Sèl pisin. Babekyou tout bagay ki pral tonbe wi. Bagay klasik. Bagay klasik k ap jere. Ah, lè m sou sa cheri bagay yo gentan kòmanse bon e n pral kontinye. Si bagay yo kòmanse bon. Ebyen pafwa ou konn kòman n ap fè l, se yo k pral pot lajan ba nou cheri. Oh. Nou pap. Oh! Sa moun sa fè la? Ban m sa n sot pran. Sa n sot pran? Ki bagay pou ou? Ban m sa n sot pran. Kisa l ye la? Sa l ye la wi. Ban m sa n sot pran. Pitit ou pa tout kò m fè chè de poul. Li genlè pa wè non. Wi. Mezanmi. Hey, pitit ann ale. Ann kòmanse. Ban m sa n sot pran.